Salut tout moun, byenvni nan eksplikasyon sa a, kote nou pral plonje nan yon bagay ki vrèman kapab chanje lavi finansyè ou nèt. Jodi a, n ap pale sou fason ou ka pwofite tout zouti dijital nou genyen kounye a pou atenn endepandans finansyè w nan zòn 2026 la. Si ou te toujou anvi konnen kòman pou itilize entènèt ak teknoloji pou w mete plis kòb nan pòch ou epi konstwi yon richès solid, eben ou rasanble nan bon kote a. Men ki jan nou pral monte eskalye a jodi a. Nou pral kòmanse gade eksplozyon Tidio Bio, apre sa, n ap pase nan nivo 1 ak mikwo tach yo. Nou pral monte nan nivo 2 ak konpetans pwofesyonèl yo, nivo 3 pou sistèm dijital yo, epi finalman, nou pral wè ki jan entèlijans atifisyèl ban nou fòs epi kòman pou n travay an sekirite. Premye pwen an, eksplozyon ti djòb akote yo. Ou konnen, lontan moun te konn fè yon ti djòb sou kote jis pou yo gen yon ti monnen siplemantè pou yon wikenn. Men jodi a, bagay la chanje nèt. Jwenn yon mwayen pou fè lajan sou entènèt pa jis yon ti plezi ankò. Li tounen yon estrateji prensipal, yon gwo pilye pou konstwi yon vi finansye ki solid. Imajine chif sa a pou yon ti moman, 455 milya dola. Se valè global ekonomi ti djòb yo jodi a. Nou gen done ki montre prèske 44 pousan Ameriken ap itilize sistèm sa a kounye a menm pou yo peye dèt yo epi fè ekonomi. Sa montre klèman sa se pa yon ti je, se yon endistri masiv k ap chanje lavi moun nan monn antye tout bon vre. Dezyèm pwen nou, nivo 1. Sa se mikwo-tach ki fèt byen vit. Si w pa gen anpil tan lib, epi ou gen zewo kapital nan men w pou w kòmanse, sa se pwen depa pafè a. Li pa mande w okenn envestisman lajan, jis yon ti moman nan jounen w. Ok, ann plonje nan premye nivo sa. Kou pou kòmanse a se vrèman zewo kòb. Men sa ki enpòtan pou w konprann la, se ke w ap chanje tan w dirèkteman pou ti peman tou piti. Revni an ak kapasite pou grandi a ba. Li p ap fè w tounen yon milyonè menm kote a, men l ap pèmèt ou antre lajan kach près près. Kisa egzakteman ou ka fè? Ou ka bay opinyon sou mache a ak platfòm tankou Toluna oswa LifePoints. Oubyen, èske te konnen ou ka fè 10 jiska 60 dola ameriken lè ou jis teste yon nouvo sit wèb sou user testing? Wi, ou jis navige, ou bay kòmantè ou epi yo peye ou. Ou ka menm antrene modèl entèlijans atifisyèl ak ti tach byen senp sou Amazon Mechanical Turk. Se fasil pou kòmanse imedyatman. Twazyèm pwen, nivo 2. Isi la nou pral pale de kijan pou w fè lajan ak konpetans pwofesyonèl ou. Sa se kote w ap pran talan ak konesans ou deja genyen yo pou w travay kòm yon pwofesyonèl endepandan, sa yo rele freelancer a. Nan nivo sa a, gade jan potansyèl revni an monte. Li pase nan yon nivo mwayen pou rive byen wo, alòske kòb pou kòmanse a toujou rete trè ba. Sèl limit ou genyen la a, se tan ou. Kapasite pou grandi a toujou depann de kantite è tan ou pèsonèlman kapab mete nan travay la chak jou. Yon pakèt opòtinite ki gen anpil valè nan nivo sa. Pa egzanp, yon redaktè endepandan ka fè 15 santim pou rive plizyè dola pou yon sèl mo li ekri. Kòm asistan vityèl sou platfòm tankou Upwork, ou fasilman fè ant 20 a 40 dola chak è pandan ap ede antreprenè yo jere jounen yo. Ou konnen rezo sosyal ou. Jere sa pou 5 ti biznis sèlman ka rapòte w 1500 dola chak mwa. Epi si w fò nan yon domèn, anseye l sou entènèt ka fè w antre 50 rive 200 dola pa è. Katriyèm pwen, nivo 3. Isit la, bagay yo vin pi serye. N ap chanje jwèt la nèt ak pwodui dijital ki kapab vann alenfini. Nou sispann vann tan nou ak efò nou epi nou kòmanse bati yon sistèm revni pasif. Se egzakteman la a nou kraze tiwèt vann tan pou lajan. Gade byen kapasite pou grandi a nan tablo sa a, li alenfini. Poukisa? Paske w kreye pwodui a yon sèl fwa, ou fè travay la yon sèl fwa, epi entènèt la ap travay lajounen kou lannwit pou vann li pou ou toupatou sou latè san rete. Men bèl egzanp sou sa k ap mache kounye a, dropshipping. Se yon modèl kote se founisè a k ap voye pwodui a bay kliyan an pou ou, y ap tann mache sa a rive nan 476 milya dola an 2026. Ou ka fè desen avèk modèl sou Canva, ou sa kreye bèl mayo avèk Printful san pa menm oblije stoke yon sèl mayo lakay ou. Oubyen, pi bon toujou, anrejistre yon kou sou Udemy yon fwa, epi elèv nan tout peyi ap achte l pandan w ap dòmi. Kisa ki fè pwodui dijital sa yo bèl konsa? Se maj pwofi a ki ekstraòdinè, li depase 90 pousan. Kòm ou pa gen pou peye pou materyèl fizik ni voye anyen nan lapòs, prèske tout kòb la rete nan pòch ou. Imajine ou kreye yon sèl modèl ki vin tounen yon siksè sou entènèt. Sa kapab rapòte w 10 000 dola nan yon mwa avèk prèske zewo depans adisyonèl. Senkyèm pwen, kounye a, n ap mete gwo vitès. Nou pral sèvi ak pouvwa entèlijans atifisyèl la pou nou miltipliye pwodiktivite nou. Zouti sa yo, se pa sèlman pou gwo konpayi yo ankò. Yo disponib pou ou jodi a e yo pèmèt yon sèl moun gen fòs ak vitès yon gwo ekip. Sa pouse nou poze kesyon enpòtan sa a: Ki jan ou menm ki gen sèlman 24 è nan yon jounen ka grandi pwodiksyon san ou pa oblije gaspiye kòb ou nan peye yon pakèt anplwaye? Sa se gwo maltèt pou nenpòt moun k ap kòmanse yon ti biznis pou kont li. Ebyen, gad diferans sa a, sa montre solisyon an byen klè. Bò goch la montre ansyen fason an: tout bagay fèt ak men, w ap kopye kole, w ap pèdi tan nan korije ti fot. Bò dwat la, se fason modèn 2026 la, avèk asistan IA tankou ChatGPT ak Canva AI, ou pwodui 10 fwa pi vit. Epi Zapier la pou konekte tout sistèm ou yo pou yo mache otomatikman. Isit la, nou gen gwo asenal teknolojik ou an. Bezwen ekri kontni fò rapid? ChatGPT oswa Jasper se zami w. Ou vle moun jwenn sit ou a an premye sou Google, sèvi ak Surfer SEO. Pou bèl imaj e videyo ki sanble se pwofesyonèl ki fè yo, ou gen Canva AI ak Midjourney. Avèk Zapier AI, travay ki fatigan yo fè pou kont yo. Epi sa ki pi fò, avèk Bubble oswa FlutterFlow, ou kapab kreye yon aplikasyon mobil konplè san w pa menm konn ekri kòd. Sizyèm pwen, avèk tout bèl opòtinite sa yo sou entènèt la, fòk nou vrèman entelijan epi veye sekirite nou. Lè gen kòb k ap fèt, magouy a toujou la. Donk fòk nou kraze bèl mit vin rich rapid san efò a, epi asire n ap travay ak anpil sajès. Men etap ki esansyèl pou w pa pran nan plon. Premyèman, pa janm, m di w pa janm peye okenn frè davans jis pou w jwenn yon travay. Yon vrè anplwayè p ap mande w sa. Dezyèmman, tcheke repitasyon moun y ap travay avèk yo sou sit tankou Reddit. Twazyèmman, aktive 2FA, oswa dezyèm sekirite a sou kont ou pou pèsonn pa rache done w yo. Epi finalman, rete sou gwo platfòm yo, tankou Fiverr ou Workana, ki asire yo kenbe lajan a sou kote epi ba w li kou travay la fini, konsa ou toujou sèten w ap touche. Donk, pwen pi enpòtan an nan an rezime, nan pawòl sa a: Moun k ap fè ti djòb akote yo e ki reyisi vre, yo trete sa tankou yon biznis depi premye jou. Sa vle di, ou pa fè l pou pase tan. Ou dwe gade kòb w ap fè a, reenvesti l nan zouti ou yo, epi pran pasyans pou 6 rive 12 mwa avan w wè gwo transfòmasyon yo. Disiplin sa a chanje tout bagay. E kounye a, kesyon an se pou ou. Ak tout sa nou sot wè yo, ki etap w ap chwazi fè jodi a menm? Pa eseye fè tout an menm tan. Chwazi jis yon sèl nivo oubyen yon sèl zouti IA pou teste jodi a. Paske yon ti aksyon ou kòmanse kounye a, se sa k ap bati endepandans ou demen. Mèsi anpil paske ou te pran tan w pou swiv esplikasyon sa a. Mwen espere ou pare pou antre nan jwèt la.